Maestro, kòman w ye? Se sa fè lontan wi, men nou pa wè pou n pale men. Nòmalman, ou bliye chemen lakay mwen, ou chanje nimewo. Bon, kòman pou n ta fè wè pou n ta pale a? Ah, wè, monchè. Non, sa, monchè, enposib, monchè. Monchè, wè la a, ou gen rezon. Sof ke, si ou te bezwen m tou, ou t ap pase nan zòn bò lakay la. Konsa, ou t ap konnen m chanje nimewo. Paske de zanmi, yonn sipoze valorize lòt, mete lòt an valè. M konprann ou wi, Piò, men m rele w plizyè fwa tou, m pa jwenn ou tou. Maestro, monchè, ann kite sa la, tande. Paske jiskaprezan, si w rann kont, ou wè ou kontinye ap ban mwen rezon sou kòman mwen kontinye ap ba ou rezon sou mwen an. Sa vle di kwa? Wi, nòmalman, si w rele m, ou pa jwenn mwen, pa vre? Antanke zanmi, kisa w ta sipoze fè? Se ta deplase, nòmalman, sòti konn kisa m gen, paske nou se zanmi. Daprè mwen. Yeah. Bon, kisa ki te pase w menm? M t ap plede rele w, m pa t ka jwenn ou. Sa ki te pase menm? Monchè, telefòn mwen te kraze. Mete avèk anpil lòt ti pwoblèm pèsonèl ke m ap andire. Nòmalman, m te oblije fè silans. E m te bezwen tou yon ti moman de solitid pou m wè kisa m ta kapab fè, kòman m te ka rantre pran bagay yo. Antouka, nan yon sans, li te trè bon paske jan w di m la a, ou te byen bezwen ti moman de trankilite sa yo, moman de pè, moman de solitid sa yo. Ya, se sa m rann kont pa rapò a sa ou di m yo. Ya. E kounya, kòman sa ye pou ou menm? Monchè, n ap lite. Gras a Dye. Men fò m di w byen, Maestro, bagay yo toujou di. E m panse nou bezwen yon bon tan wi pou n pale. Paske gen de bagay antanke zanmi, m panse nou ka pale. Fòk nou pale. Ya, se trè enpòtan. Ya. Sof ke ou konnen mwen menm, m toujou la pou ou. Paske pou le moman prezan, m byen bezwen prezans ou a de pou n diskite kèk bagay. Paske se trè enpòtan pou mwen. Ya, mèsi. N a pale, ya. N a di sa nou dwe di. Epi, fè sa nou dwe fè. Antouka, antanke zanmi, m ap vire, men m ap tounen tousuit pou n pale. Pa gen pwoblèm, a kenpòt lè, vini. Nòmalman, mwen menm m ap tann ou pou n pale, paske ou sot ap di m ou gen, ou t ap andire kèk bagay pèsonèl. Nou pa gen pwoblèm. Ou konnen m toujou la pou ou. Mèsi frè pa m. Bon bagay.